M te gentan konnen, yon fwa ke m voye mande enfòmasyon de mwen, ou pa ka pa jwenn yon bon enfòmasyon men. Bon enfòmasyon? Oh wi. Sa w ap regle nan lari e bon enfòmasyon ye? Oh wi, sa m ap regle. Sa vle di depi m renmen yon moun, m renmen l pou lavi. Ou renmen pou lavi? Yon sèl moun, ou konprann? Yon sèl moun? Wi, e konsa l ye. M tande w ap fè aktyalite nan lari an ke ou se, ou gen 10 fanm. Aktyalite? Wi. Kòman aktyalite? An sa vle di si m renmen yon moun, m renmen l li menm yon sèl pou lavi. Se aktyalite sa ye? 10 fanm m tande w ap mache pran. 10 fanm? Mwen menm se yon bèl zanmi m pa bezwen nèg k ap gen 10 fanm. Kòman? Kiyès ki di w bagay sa? Kiyès ki di w sa? Ou pa bezwen konn kiyès? Non, fò m konn kiyès, paske fò m al kote l. Fò m al kote l. Yon jenòm anba. Monchè, li pa gen non? Non, li pa gen non. Lè yo plis ankò m pa konn non l. Waw. Dakò? M pi dakò, mèsi bokou. Lè w nan lari, fè kòmsi w pa wè m tande. Dakò? Fè kòmsi m pa wè m. Sa sou mwen la menm. Ah. Piga se nèg mwen yo anba non. M konn sa m ap fè, m konn sa m ap fè. Mezanmi, demwazèl la fin tonbe nan pla menm mesye nèg yo fè m pèdi demwazèl la. M konn sa m ap fè. M ap al pase kot patnè m nan anba pou m wè èske se pa li ki di gwòsè koze sa sou mwen. E m pa ta sipoze mize fè sa la non. Ban m tou al kote l. Gen fanm nan men w wi. Ah monchè men bon ou konnen. Baz, ou wè ti dam nan m t ap koze anlè a menn. Kiyès sa? Chita vin ban m pawòl monchè. Vin non, vin non. Baz, on bagay ineksplikab menn. Ineksplikab baz. Ou ta mache a dlo menn. M pa mache ak dlo la non menn. Yon bonbon la. Baz, se bagay, on nouvèl m sot pran la, nouvèl la dekontwole m menn. Sa l genyen menm? Ou konn ti fanm nan nou t ap koze anlè a? Wi, ti Ledi a. Dayou menn. Ou bon sou li? M konnen gen yon bon pwochen baz ki pase ki vin bay ti dam nan yon manti sou mwen menn. Manti, manti. Fè m pèdi demwazèl la. Yon moun ki fin bagay nan pla menm baz. E, talè a l pa t avè w? Talè a lè w t avè m nan, m konn se nouvèl sa li jwenn sou mwen. Men fèk sot pase la vin kote m la menn. Ah, se pa ou k di l bay. Yo, non, gen lè yon lòt moun. Yo, m tèlman renmen ti fi sa pou ou ti kèt. Jan Samy bon moun sa, paske lè m grangou, lè m al lakay ou baz. Se w k ban m ti manje. Ah, nou pa rive jiske la. Depi w di m se pa ou, monchè, m p ap fin pa kwè. Depi w di m e pa ou, m p ap fin. Yo, lè l di konsa, e vre konsa l ye. Kounya, lè l di m byen, m ap retounen al jwenn ou. Sa se bon tou bon wi menn. Non baz, nouvèl la i pran sou mwen. Nouvèl la i pran. Ou fè m pèdi Si tèlman m di l ou tèlman bon moun, l apresye m menn. Menm yon bonbon l t ap manje, li fè m manje li menn. Li ba w ladan. M pa t menm vle l non. M pa t menm vle l menm. Wi, ta sanble se yon bon timoun ou ye menn, yon bon timoun, yon bèl ti demwazèl. Ou rekonèt li. Wi menn, m rekonèt ou monchè, monchè. Ou fè m pèdi ti dam nan baz. Yes. Sa vrèman fè m mal. Kounya, li p ap tounen avè w menm ankò. Baz, yo di l konsa m gen yon pakèt fanm, menm si m gen 10 fanm m ap bay tout lajan baz. Ti dam nan, kote li ta pral ret avè m ki gen 10 fanm? E vre menn. Li t ap fè 11 wi menn. Wi, malgre w gen vre. Mesye o, se lavi. Sa fè m mal baz, fè m mal kounya, mal. Menm mwen l fè m mal wi. Tankou tèt fè mal. Si m pa t gentan manje bonbon sa menm, li t ap fè m mal plis wi. Bon, sa k fè m pi bon la, paske kòm se patnè m ou ye, Kounya kote ou pral la? Ou gentan manje yon bonbon nan men l baz, menm si li pa renmen avè m, nou pa fin pèdi nèt. Bon, ou pa t gentan fè yon ti bo mwen m manje. Men bon, e sa ou di w la, lavi pa bay chans de fwa. Depi lè m t ap Ou pa t gentan pran nimewo l? Li potko vle ban m nimewo l, fò l ta mennen envestigasyon sou mwen anvan. Ou gentan pa konprann. Langyèt! M cho wi. M chofe la a baz. Sèl bonbon ou gentan manje a la baz. Demen maten m gon grangou la baz. Bon chans mwen, m jwenn li ap pase la. On bonbon Max. Nan peyi di sa, bonbon Max 6 dola. Ayayay. Hey! Ou bon sou. M fè pòz m pa vle l. Ou menm wi. Ki ou menm. Ou konnen, m p ap rate manje. Ki ou menm. Hey! M fè pòz m pa vle l. Bonbon 6 dola. Kounya nan peyi sa, pou achte yon bonbon 6 dola, fò tout fanmi w ta mete wi menn. Yo chak ta mete yon dola. E li menm li jwenn kòb la achte yon bonbon 6 dola. E bon, avan tou baz, si w te avè l baz, te ka kraze tèt manzè wi. Genlè l gen kòb. Oh men, oh, l ap achte yon bonbon Max pou kont li. 6 dola wi. Pou kont li. Hey! Manzè gen kòb. Ou konn kisa l ap mennen tou? M ap chita la, wè kote sa plas sa. M ap chita la, genlè la l renmen fè. Li renmen pase nan zòn sa. M pa t ap asepte w renmen a manzè monchè. Hein, sa l gen ankò? L ap pale m de 10 nèg. Pou l ta gen? Sa vle di l pa nan bagay moun ki jalou, si l renmen avè w, ou p ap ka fè jalou pou li paske e bay 10 nèg li renmen baz. Sa vle di chak nèg li pran, fò l fè yon bagay pou li. T ap al manje kòb ou tou. Si m t al renmen avè l la, se kòb sèlman m t al bay pou granmesi. Ou t ap kale tèt ou wi, baz. Fanm sa. Sa k gen menm? Ou pa otan, hein? Gad dlo koko. Gen lajan, wi. Gad yon lo bagay. Pa gen anyen non, baz. Ou toujou bon sou menm. Ah bon, ou konnen, nèg pa mache a. Lòt ti madanm ou ap fè manje lakay ou a? M te kite l lakay la, m kite kòb sou tab la, m pa konn sa l ap fè lakay la. Enben pita m ta pase menm. Nèg pa mache avè anpil kòb la menm, m pa konnen. M sot manje yon bon, m sòm dlo la menm. Oh bon. Poutan sèl 1000 goud m te gen nan pòch mwen la. M pa mache ak kòb jodi a non. 1000 goud wi. Ah, m pa mache ak kòb non. Miskaden ou di m nan wi. Oh, patnè ou pa mache ak kòb non menm. Kèt! Sa vle di w ap ban mwen l? Ah bon, ou konn patnè ou pa gen pwoblèm avè w. W ap ban mwen l? Oh. Ou wè ti sè m ou te kraze a? Gon lòt sè m k ap vini ankò. Woy. W ap jwenn ni monchè. 1000 goud ou ban m wi. Ah bon, patnè w monchè. Ebyen pa gen cho. Lè ti sè m nan vini. E lòt la kilè l ap vini la ankò? Kèt. Lè l vini m ap gentan di w. Pase m nan baz. Wè kote m ye a la, pase la. M ap gentan di w. Men pa gen cho non men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah men. Kèt. Yeah, ou mèt gade l, e pou ou li ye m ba ou l monchè, mèt distò. M pa wè fò m fè 1 an ap travay. Bon sou ye vre wi. Ah bon, ou konnen patnè. Bon m pa mache ak kòb jodi a, e pa sèl sa ou ta jwenn monchè. Kèt Dayou regrèt. Ti sò la la, bon ti sò la la. Kounya Dayou ta pral bay sa. Li t ap kale tèt ou vre. Tout pòch mwen t ap pou li. Wi. Byen, lage pye w non. Na wè. Byen pa cho non. Na kontinye pale. Yes. Ebyen jere mari w nan zòn nan la. Yeah. 10 dola. M fè 1000 goud. Sa fè konbyen? 1030 goud. M pa fin konn kòb nan goud. 1030 goud genlè. Nan gèt. Gad gwosè kòb mesye. Chet! Hey! Ti plas sa bon wi. M bon sou tou lè de. M bon sou Dayou, m bon sou Samy. M ap leve la baz. Samy ka panse manti m ba l, Dayou ka panse manti m ba l, bon m tou leve la.